Ou konprann, Jezi Kris fèt a midi boul. E Tcheley menm? A kilè Jezi? Previlon fèt a minwi, a tout dòmi nan je. Emmy Spotlist. Èske nou kapab di komedi enplike nan vi kotidyèn nou? Èske nou kapab di tou tout sa k fè nou ri se komedi? Donk nou gen avèk nou sou plato a Papi G ki se yon komedyen. Donk li la byen sur nou pral fè ti pale avèk li. Bonswa Papi G, kòman w ye? E bonswa Emmy, bonswa e n ap salye chak grenn moun k ap gade nou la nan lè sa. E nou salye nou se avèk nou Papi G nèg nen an, so nou ka wè l. Oh, m bliye, m bliye nèg nen an vre wi. Konprann se Papi G nèg nen an ki ansanm avèk nou la. So nou pral pase yon bon ti moman ansanm. Wi, sa k pase menm? M wè kòmsi yo t plis itilize nèg nen an pou. Bon, ou konnen nen pwenti nou ye, ou konprann? E pou nen pwenti an, yo tou ba nou l kòm siyati nou. Ou si ke nen w pwenti? Bon, petèt ou ka pa wè l pwenti, men mwen m wè l pwenti, li konnen desandan fransè m ye. Donk, sa vle di ou plis, ou menm ou santi ke nen w pwenti? Bon, ou wè l pwenti, Emy, ou wè l pwenti. Ah, m pa wè l pwenti, Papi G. Oh, bon, m kenbe l pou wè. Wè la m lage l. E lè m lage l li laj wi. Ah, ben ok. Ok Papi G, nou tout konnen, anpil moun konnen ke ou se yon komedyen. Donk kisa ki te vin mete w sou chemen sa menm? Bon, e m panse e komedi, pou yon komedyen m pa kwè ke kòmsi se ou ki pou met tèt ou nan liy nan. Ou konprann? Se yon bagay ke m jwenn nan mwen depi m tou piti. M se yon moun ki renmen kreye anbyans, renmen fè moun ri. M se yon moun ki renmen wè kè kontan kay moun. Ou konprann? M toujou ap fè moun ri epi m grandi avè l nan mwen. M just ap viv tèt mwen. Ou konprann? E jan w wè m ye a e konsa m ye. Sou rezo a e konsa m ye. Kòmsi m pa kòmsi jan w wè m sou rezo a m yon jan, pou w panse lè m nan vi kotidyèn mwen m yon lòt jan. E toujou menm bagay la. Men ou te kòmanse nan mizik avan, sa k pase? Yeah, m te kòmanse nan mizik. E ou konnen, 2008, tout ti jèn te rapè. M te fè yon ti kout rapè tou. Epi annapre nou vin kite rap la, nou wè rap la pa mache. M wè rap la e pou Fantom ni bon. M wè rap la e pou nèg Rockfam yo, bon m wè l p ap bon pou mwen. Kite rap la. Donk se apre 2008 ou 2008 e 2011 m entegre sinema avèk Bazil Production. Nou reyalize anpil pwojè ansanm epi apre sa nou te kòmanse ap fè ti sketch. Epi 2017 m t ap vin kite Ayiti, m t ap pral Chili. E lè sa m t ap pral start karyè m ansanm avèk Jeff. Ou konprann, e lè sa gran piblik lan tout t ap pral konnen m. Epi men mwen jodi an. Ok. Men ou di ou te konn rap. Ban nou ti rap la non. Ayy. Shit, motherfucker, man. Se konsa te konn rap la, Papi G. Tout se rap, wi. Tout se rap. Genlè bon nan anglè w tou, wi. Non, pou anglè a, yo, speak English very well, thank you, right, you know. But wè la ou gentan fè lang mwen lou. Ok, ou te kòmanse pale nou de pakou, di ou te kòmanse avèk Jeff, e sa se te an 2011. Non, e 2011 lan se te avèk Bazil Production. E nou te reyalize anpil pwojè ansanm tankou La Face Cachée de Suzy, Amour Propre, e tankou gen anpil medam ou wè kòmsi k ap fè siksè nan biznis lan la, e se elèv Bazil yo ye. Tankou kiyès? Anpil te, tankou m ka di Tania, Yo anpil wi, m pa vrèman, non yo echape m, men gen anpil se elèv Bazil yo, nou te nan Bazil Production ansanm. Ok. Epi apre sa, chak moun fè wout pa yo. Bon, men Bazil ki kòmanse ansanm avèk anpil nan nou. Ok. Men ki pi gwo desepsyon ou pran nan karyè w? Paske ou konnen depi w di wi ou vle yon bagay, kanmenm w ap toujou jwenn de moman ki vrèman deranje w. Bon, ou konnen, nan lavi pa gen moun ki pa pran desepsyon. Mwen menm, pa m yo, m pa konsidere kòm desepsyon. Pou mwen, yo se motivasyon, yo se pon. Ou konprann? M itilize yo, m pase sou yo, epitou m vin devni moun mwen ye a. Ou konprann? Mwen menm, yo pa afekte m. Okontrè, yo bon pou mwen. Yo motive m. Ou konprann? Paske moun ki ban m sa l vle panse se desepsyon li a, paske m ba l repons. M ba l repons jodi a, l wè kòmsi sa l t ap di yo, yo pa t deranje m nan anyen, yo te motive m, kounye a jodi a l wè m. Ok. E nan sinema gen yon fenomèn k ap ravaje, paske pifò aktè ki pase sou plato an toujou pale de sa, ki se ipokrizi. Donk nan sèk ke ou ye an ou menm, E èske ou pa jwenn sa? Non, e ipokrizi a, li difisil. M pa jwenn ipokrizi. Pa gen aktè ki ka fè ipokrizi ansanm avèk mwen. Ou konprann? Yo pa ka fè ipokrizi ansanm avèk mwen paske m enpòtan. M se Papi G. M panse se ap twòp plezi pou yon aktè pou l ta travay ansanm avèk mwen. Ou konprann poukisa l ta fè ipokrizi ansanm avèk mwen la? Paske m gon karyè ke m pa, non m pa sal. Ou pa janm tande non m nan site nan okenn bagay ki mal. Ou konprann? M pa wè poukisa yon aktè te ka fè ipokrizi ansanm avèk mwen. Ou pa janm tande Papi G nan bòz? Non, m pa janm fè bòz. Ou konprann? Tout sa m fè yo, se travay, non m pou m konstwi l konsa, se travay m travay. Ou konprann? Nou sou YouTube, nou sou Facebook, n ap bay plezi, sa k konsa moun konnen m. Ou pa janm tande kòmsi m ap kreye, m ap fè bòz, kòmsi. Tankou ti bif moun nou konn wè sou entènèt la, se mwen menm avèk Jeff. Ou konprann? Nou gen karyè nou ansanm. Lè m anvi choute, m choute sou Jeff. Lè Jeff anvi choute, Jeff choute sou mwen. E konsa n fè l. Men, an reyalite, nou pa gen anyen vre. Anyen. Nou just ap trip antre nou. Pou n montre kòmsi se nou menm ki rival tèt nou. Ok, men kisa w panse de lòt moun kòmsi ki itilize bòz pou yo soti tèt yo? Bon, sa m ka di, se yo menm, se li menm, se li yo wè k bon pou yo. M pa kritike yo. Chak moun gen plan de batay yo. Chak moun gen estrateji yo. Estrateji pa yo a, se sa l ye, se bòz lan. Mwen, m santi ke m gen talan ase pou m ka fè moun wè m. Ou konprann? Lè m an bès, se travay m travay plis. Ou konprann? E travay m travay plis pou m ka fè moun wè m. E pa bòz m fè. Papi G fè anpil kolaborasyon, tankou avèk Maya, Jeff, e Dodo, etc. E kiyès kòmsi nan kolaborasyon sa yo ki plis make w? E tout moun konnen duo a se mwen menm avèk Jeff li ye. Ou konprann? Duo a se mwen menm avèk Jeff li ye. Men aprè sa m fè anpil sketch avèk anpil lòt, m ka di avèk majorite komedyen ki nan biznis lan. Ou konprann? Tankou jan w sot di a Maya, Panch, e Jimmy, JJM, Kòk Letan, Dodo, on pakèt. Ou konprann? On pakèt, on pakèt, on pakèt. E menm moun ki poko menm gen non menm. Yo gen talan, yo poko gen non, m kolabore ansanm avèk yo. Ou konprann? M kolabore ansanm avèk yo. Mwen, m se jan de moun, depi m santi travay la bon, mwen, ou pap menm gen, se pa ou k ap rive sou mwen, se mwen k ap mache sou ou. Ou konprann, w ap wè m anba kòmantè, w ap wè m nan box ou, tout kote, m ap felisite w. E depi w mande m pou n kolabore, m kolabore ansanm avèk ou. Wi, dènyèman m te wè ou fè foto avèk pwofèt la 509. Yeah, dyab la, dyab la. Poukisa w rele l dyab la? Paske misye gon bèl lèd sou li. Ou konprann, misye gon tanperaman lisifè. Men se patnè w li ye. Bon, misye pa paske l patnè m pou kòmsi pou m pa konn, pou m pa ka admèt ke l lèd. Bon, dan ou pa wè misye lèd. Men, ok, Tcheley. Tcheley. Tcheley sanble avè w, m pa kwè w pral di l lèd. Non, Tcheley sanble avè m nan. Nou prèske gen menm nen. Non, Tcheley gon boul labou nan figi l. Tcheley gon nen kraze, on pwavon piman dous nan figi l. Tankou mwen menm, mwen ki gen ti nen pwenti. Konprann? Tcheley li menm, Tcheley se Previlon ki fè Tcheley. Konprann? Tankou mwen menm se Jezi Kris. Konprann? Jezi Kris fèt a midi boul. E Tcheley menm? A kilè Jezi? Previlon fèt a minwi, a tout dòmi nan je. W ap anmède Tcheley, wi. Konprann? A minwi, a tout dòmi nan je Previlon. Ok, men pou kounya ou gen pwojè k ap soti trè byento avèk Pwofèt la 509. Yeah, m te fè ti sketch avèk misye, wi. M pa konn si misye. Bon, nou pa t vrèman fè sketch, non. Te just fè yon ti jam ansanm. Men, ou konnen m te al Ayiti, m pa t vrèman, m pa t fè anpil tan. M pa t fè anpil tan, m te fè sèlman 3 jou. M t al regle yon bagay, malerezman, tan an, te gon move tan, m pa t gentan rezoud li, m te retounen tousuit. M panse ke lè m gen pou m tounen Ayiti la, si imel mwen pa gentan tonbe. W ap tann imel? Oh! Gen moun ki p ap tann imel nan moman sa a. Gen moun ki p ap tann. Depi kilè? Oh, ou wè, kon sou men. Genlè, pa imel m ap tann, genlè e rezidans. Pou valè jou m wè bagay sa genyen. Men pou kounye a, se sou ki pwojè w ap travay? Bon, nou konnen, majorite, kounye a la, tout moun ap travay sou pwojè USCIS. N ap tann imel. Ou konprann? Pwojè, e pa pwojè sa m ap pale w, Papi G. Èske ou gen feyton, Yeah, m patisipe nan yon pwojè la ki rele Fiyanse w se mennaj mwen, e ki reyalize pa Maestro Kerwill. Pwojè sa se pou Haitian Vibe Product, ki dirije pa Angelo. Ok. E se pwojè sa, dezyèm sezon pral sòti la, premye sezon an gentan fèt. Tout moun ka al gade l sou chanèl Haitian Vibe Product. Se yon trè bèl pwojè ke m jwe ladan l. Epi apre sa, se sketch m lage sou chanèl mwen avèk YouTube, Facebook. Ok. Papi G, gen yon fenomèn TikTok ta pote, live TikTok, m m wè ki yon pakèt moun fè l e ke ou menm ou toujou fè live ou tapote. Wi, e la m abite, e la m abite, nan TikTok la m abite, la m viv. Mwen, nan la m bezwen 3 chanm de douch nan TikTok. Ayè la m pral tou abite. Men gen yon pakèt kòmantè, gen yon pakèt moun k ap kritike, ki di ke se yon fason nou fè pou nou mande, paske nou pa vrèman ap regle anyen sou rezo a. Nou jis prefere mande konsa sou TikTok. Bon, chans pou nou, devèn pou yo, nou mande nou jwenn. E anpil moun sa yo k ap kritike a, e m panse ke yo te ka mande tou, e paske nou pa nan plas nou. Konprann? M panse ke moun k ap voye kado pou nou yo, yo pa enbesil. E paske moun nan se kat li, se ak kat li l achte kado a. Imajine w, yon lyon ap koute 300, 350 dola e menm 400 dola. Ou panse yon moun depi w, se yon moun ou pa, mwen m ka di se plezi m ap vann sou TikTok. Konprann? M ap vann plezi. E kòmsi la m bay plezi a epi tou, moun nan chwazi rekonpanse m. Men poukisa kòmsi nou itilize farin, kòmsi n ap fè yon seri de bagay ki parèt biza? Bon, se yon challenge li. Se yon challenge. Si yon moun al pantan 3 zè di maten sou live sa yo, y ap panse yon pakèt djab, yon pakèt moun fou, figi yo plen farin. Bon, li pa vrèman sa. E farin nan nou itilize se pou nou bay pinisyon. Paske, kòman l ye? Se kòmsi si mwen menm m avè Dika e mwen ki dirije. Ou konprann, m ka chwazi di moun nan fè nenpòt bagay ki nan règ jwèt la. Ou konprann, tankou nou menm règ jwèt pa nou an, pinisyon pa nou yo se w ap pase farin nan figi w, ze, ou ka kase ze nan figi w tou, epi ou ka antre nan douch ou benyen, nou ka fè w kouche atè a, kòmsi nan siman frèt la. Ou ka kouche, a vrè di, pou lè m ba w jan de pinisyon sa yo la, pou sot nan pinisyon sa la, se depase pou depase nonb de pwen ke m gentan genyen an. Ou konprann? E depase pou depase l. Jiska prezan, mezanmi, kontinye pale TikTok mal, antouka, mwen, men la m abite, la m viv. Donk, se yon travay an plen tan ke li ye? Egzakteman. Kite m la. Aprè live sa la, aprè show a la, e m ap tou mande nou, mezanmi, vin sou TikTok la, vin voye yon lyon mwen, voye yon kabrit pou mwen. Ou konprann? Voye yon chen pou mwen. Gen kabrit ladann tou? N ap ajoute bèt. Ok, men se kisa kòmsi nan tapote an, kisa ki atistik ladann? Paske pa anyen ki atistik ladann. E challenge la se challenge li ye kòmsi. Bon, moun jwenn plezi ladann kanmenm. Men tankou pou live lougawou a, jan m di w lan ke nou fè, men fò m ka di w tou se avèk menm nou menm nan nou fè l. Ou konprann, avèk menm nou menm lan kòmsi jèn aktè parèy mwen, jèn komedyen parèy mwen, epi se menm nou menm lan ki fè sèk lan. Kòmsi nou pa pran moun kòmsi ki pa gen yon karyè vrèman pou nou vin mete nan mitan nou. Ou konprann, se sa k fè kòmsi m pa wè anyen kritik ladan l. Ou konprann, kòmsi ou p ap kwè m kòmsi mwen menm pèsonèlman, ou p ap kwè m kòmsi m ap drive anba tout live, kòmsi depi m wè moun nan challenge, pou wè m vole monte m al fè challenge. Non. M gen yon team, m fè l avèk yon team. Ou konprann, e menm jan tou nou fè live lougawou a ki se minwi pou 4 è di maten, ou wè kòmsi se menm nou, se yon lòt gwoup de jèn ankò ki gen karyè, tankou w ap jwenn Konpa, mwen menm, Paola, Dadou, Eskandy, Mistè Pass, e anpil lòt ankò. JJM, Jimmy, e toujou menm nou menm nan ankò. E se li menm ki plis atistik. Tankou la, nou bay anpil blag ladan l, ou konprann? W ap jwenn gen moun, si w anba live sa ou pa griyen dan w, konnen w gen pwoblèm. Ok, depi lè ou ap patisipe nan live TikTok, konbyen kòb ou fè? 100 dola. Sa vle di pou 100 dola, ou pa dòmi, minwi 4 è di maten, je w klè. Kèl òm manti w ap bay wi. Mezanmi serye non. Wi, m di w. Lè w pale de 100 dola, 100 dola ameriken? Wi, 100 dola ameriken. Ou sot di lyon an 300 dola, e pa vre? Li vo 300 dola. E souvan fwa mwen voye lyon pou ou, li pa ka 100 dola. Ah, padon, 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 padon. Padon, ou gran timoun ou gen lespri. Ou travèse lari pou kont ou. Anben reponn non, Papi G. Wi, wi, wi. Donk, sa vle di, kòmantè yo pa rive sou ou, paske gen anpil moun ki di konsa ke se devalorize, n ap devalorize nou antanke atis, nou twò pwòch piblik lan, nou kòmsi se mande n ap mande yon lòt fason. Ban m di w, e lè moun yo fè, e lè atis yo fè espektak ou ale a, ou twò pwòch yo pou sa, e lè atis yo ap jwe chak wikenn, atis yo ap jwe chak jou. Ou twò pwòch yo pou sa? Imajine w se yon atis afiche jodi a la, l afiche yon kote, l afiche yon kote. M al nan tout pwogram sa yo la, m ap peye kòb mwen, m antre. M twò pwòch atis Non, men lòt, men atis yo pa kòmsi mete farin sou yo, yo pa kòmsi. Non, chak atis vann tèt, chak moun vann tèt li yon jan. E fason, e lè Bicha degize, l met farin nan ba li pou l fè. Non, sa se degizman pèsonèl a Bicha. Depi w wè Bicha, ou tou wè sa. Ebyen, sa se degizman pèsonèl avèk TikTok, avèk challenge nou. Papi G genlè te konn kesyon an, franchman. Ou wè? M ap toujou jwenn sa. Menm ou menm k ap fè show a la, w ap jwenn gen moun la k ap di w konsa, a, foli animatris, foli prezantatris, li wè entèl ap fè l fè tou. Ou konn sa, l va chache lòt travay li fè. Ou konprann? Ou p janm, se lòm nou ye. Pa lòm non, espesyalman nou se Ayisyen. Ayisyen parèy nou pa janm apresye anyen. Sitou lè l wè e pa li menm ki nan plas ou. Le pli souvan, moun k ap kritike l la, li pa, anpil fwa li pa miyò pase w. Men èske sa, kòmsi sa pa ko rive tou, youn nan, pran pa egzanp, Tcheley, yon moun ki pa janm patisipe ladan l, toujou kritike, pou di, a Papi G kite bagay sa non, man. Sa w ap fè konsa? Wi, t ap gen bif. Ou jwenn sa? T ap gen bif. Non, pa gen zanmi. Gen moun, moun nan ka toujou pale. Tout zanmi m, tout pa gen moun ki pa pran konsèy. Non, moun ka toujou vin ban m konsèy. M wè si konsèy la bon pou mwen, m pran l, si l pa bon pou mwen, m pa pran l. Ou konprann? Chak moun fè chwa yo. Mwen menm toutotan ke se pa vòlè m vòlè. E pa masisi m fè. Ou konprann? E pa lòt bagay m fè pou kòb. E pa dyab, e pa dyab, e pa pwen m al pran. Tout sa m ka fè pozitif pou m fè kòb, m ap fè l. Donk w ap brase. M ap brase, m se yon brasè m ye. Se yon brasè m ye. Sou TikTok, Facebook, YouTube. N ap brase. Tout kote nèt. TikTok la, m pral di w, e menm jan TikTok la ye avèk YouTube, Facebook la. Ok, m fè yon sketch, m upload sketch la nan YouTube, Facebook. Ok, rezo a ban m, li ban m yon revni. Epi tou m fonksyone de li, e menm jan tou m monte live, m kreye yon animasyon, m kreye yon plezi. Epi tou moun ki vle chwazi sipòte sa m ap fè a. Ou konprann? Yon moun chwazi sipòte sa. Pa, e kòmsi se pa zam m rale sou yon moun, m di, fò w voye kado pou mwen. Ou konprann? Se kòmsi se yon bagay volontè li ye. Ou ap gade sa k ap fè, w ap gade live la, ou pran plezi w ladan l. Ou konprann? Imajine w, chak lè n fè live la, nou gen 2 a 3 mil moun k ap gade nou. 2 a 3 mil moun sa yo enbesil yo ye? Sa vle di yo pa konn sa k bon pou yo? Imajine w moun k ap voye kado yo. Gen moun ki konn vin nan live la, ki konn monte nan live la, k ap kòmsi ki kenbe challenge lan. Moun sa konn lè pase plis pase 1000 a 2000, e menm 3000 dola ap tire kado, ap voye kado bay moun. Sa vle di moun sa yo li menm kòmsi se fou l annik fou. Se yon dyab nou met sou nou. Kòmsi nou vin fè live, moun nan annik wè nou live pou bèl nen m. Moun nan voye kado. Donk se poutèt sa nou fè tout sa yo jis pou nou ka kòmsi kapte moun yo, pou nou bay plezi, pou yo voye kado epi pou nou fonksyone. Nou bay moun yo, nou bay moun yo plezi a, moun yo ba nou plezi a tou. Pa bliye nou viv de piblik lan, nou menm atis. Konprann? Nou viv de piblik lan. Piblik lan mwen menm, e menm jan tou, gen moun nan tou, ki konn ap plede gade sketch mwen nan, gen moun nan konn di, ah, e pa Papi G sou live sa la, depi 2017 m ap swiv Papi G, dat Papi G ap fè m ri, ban m chwazi sipòte Papi G. Moun nan voye yon kado pou mwen. Ok. E menm jan moun nan te ka tou rele, te ka rele m nan telefòn, men l te ka antre nan box mwen. M sonje moman pa t gen TikTok, moun te konn, gen moun ki te konn ekri m nan Instagram. Ah, Papi G, m ap swiv ou lontan frè m, m anvi sipòte w wi frè m. Eskize m, m anvi sipòte w wi. Men se prèske menm bagay lan. Egzakteman. Moun nan voye l pou mwen. Kounya la, moun, kounya la, okontrè, li ankò mye, moun nan jwenn yon platfòm ke l ka sipòte m, ankouraje m plis. Men kisa w kapab di lòt atis ki pa fè sa, ki pa dakò rantre nan sa e ki kritike sa? Se chwa de vi pa yo. Chak moun gen chwa yo. Atis la gade l, wè l p ap bon pou li, li pa vin ladan l. Èske sa pa yon menas pou karyè nou tou? Non. Tout sa Sou ki baz ou di non? Paske l pa deranje m nan anyen. Paske m toujou gen menm piblik mwen an, followers mwen monte l ap monte. Ni nan YouTube, ni nan Facebook, ni nan TikTok. E monte l ap, e monte, e monte l ap monte, sa pa deranje m nan anyen. Okontrè, lè m pran la, ou wè lè m pran lari kounya, m toujou jwenn plis moun k ap di m konsa, a Papi G, monchè, m t anba live la wi, ke moun k ap di Papi G, monchè, m te wè w te lage tèl sketch wi. Donk ou menm ou santi w vin pi kòmsi rapwoche de fanatik. Egzakteman. Se yon bagay ki nòmal kounya la, moman sa yo la kounya la. Lontan, pou te jwenn yon atis li pa t fasil, kòmsi epòk pa t gen telefòn, pa t gen bagay sa yo. Men kounya la, pa gen, ki atis ki pa pwòch piblik li la? Ki atis ou panse w ap bezwen la, ke l te nasyonal oubyen entènasyonal, ou pa ka antre nan Instagram, ou pa ka antre nan TikTok li ou ekri l? Nou, atis yo tout kote kounya la. Nenpòt atis ou bezwen la kounya la pou vin nan show la, ou just monte Instagram, ou ekri l. Men lontan, se yon kontak ki te ka fè w, ki ta sipoze fè w jwenn li. Wi, sa se vre. Ou konprann? Kounya, si yon moun di m konsa, w p ap vin nan live TikTok, poutèt pou w pa twò pwòch avèk piblik lan, bòn chans. Kite m tapote. Ou fenk kare tapote. TAPOTE. Konn, se yon leson, wi. Ok, donk sa vle di se yon staff, nou gen yon gwoup WhatsApp. Egzakteman, nou gen yon gwoup WhatsApp, kòmsi ou p ap pran, nou p ap mete, nou p ap pran moun ki pa dwe la. Tankou lè n ap fè la. Ou gen yon gwoup de minui a 4 è di maten. Yeah, minui a 4 è di maten, epi tou lòt la ankò nou fè chak 2 jou ki se Team 7 lan, nou fè l de 8 è pou 11 è di swa. Tankou pou live lougawou a pa gen dòmi. Chak swa, minui 4 è di maten. Lè ou wè live sa, moun k ap travay ladan l, majorite moun k ap sipòte nou tout se moun k ap viv aletranje. Se yon seri de moun tou k ap fè travay, k ap travay nan nwit. Moun sa yo kòmsi nou tou akonpanye moun sa yo pandan ke y ap travay la, pandan ke y ap travay la, yo tou ret anba live la. Moun sa yo gade yo, gade yo wè yo, travay yo ap fèt byen rapid. E menm jan moun sa yo tou, sa ka rive yo pa ka voye ba nou chak jou. Lè moun nan konnen kòmsi nou, plezi nou ba li, nou kenbe l, nou kenbe l nan travay la pou l pa dòmi, pou l pa gen pwoblèm ak bòs li. Lè moun nan touche, moun nan mete, moun nan fè yon ti rechaje, l voye yon bagay ba nou. Donk sa vle di n ap travay a moun nan tou? N ap travay a moun yo. E travay n ap travay pou yo, wi. N ap travay, yo jere nou. Donk sa vle di, selon ou menm. Mwen menm pou mwen se yon travay m ap fè. On travay an plen tan. Egzakteman. Men gen yon pakèt moun ki di nou p ap regle anyen serye sou rezo a, se poutèt sa nou chita sou TikTok tout lasent jounen, tout lannwit. Anpil moun sa di m p ap regle anyen la, anpil nan yo gen pou wè m miyò pase yo. Ou ka wè m miyò pase yo. Youn, ou ka wè yo p ap byen viv pase m. Ou ka wè afè m ap mache pase yo. Le pli souvan, moun ki miyò pase w la pa kritike w non. Se sa k toujou pi mal pase w la, li k toujou kritike w, li k toujou pi frekan. Moun sa la, ou ka wè mwen m fin manje la, mwen m pa janm konnen m pral live, m pa pran yon bon ji, m pa pran yon bon bagay. Wè, wè konsa moun sa. Men w pral pale, w pral di tapote. Mezanmi, TAPOTE. Mezanmi, fò w wè. A e mo prefere m. Mot de l'année, TAPOTE. Donk sa vle di w ap tapote jiska lafen. Jis lè yo retire TikTok. Bon, jis lè yo retire TikTok. Oubyen tou sa ka rive tou, mwen menm tou m ka santi enèji m, m pa santi fòs mwen. M ka chwazi pa fè l. Men mwen menm avèk pwòp volonte pa m, m ka chwazi pa fè l. Men se pa yon moun k ap fè m pa fè l. Ok, men. M ka vin santi li pa bon pou mwen, ankò m pa fè l. Ok. Konprann? Men se pa yon moun kòmsi k ap vin di m, a, Papi G, mwen sa pa bon pou ou. Paske mwen menm, e jiska prezan la, e mwen k ap mennen tèt mwen. Ok. Konprann? E mwen k ap mennen tèt mwen, mwen k konn kote m te sòti, e mwen k konn kote m prale. Pa gen moun ki konn pakou m. Èske Papi G pa gen yon, kòmsi yon moun nan kay l ap viv ansanm avèk li? E m te gen yon moun nan kay, aktyèlman l pa la. Paske sa te ka fè enpak sou relasyon w, kòmsi sou fwaye w. Non, fwaye a, fwaye tout bagay gen tan pa yo. Men de minui a 4 è di maten. Wi, tout bagay gen tan pa yo. Moun nan ap dòmi pou kont li. Non, m pa gen moun nan kay la aktyèlman. Tout sa se enpak. Non, l pa enpak. Bon, e dòmi. Men lè moun nan vini, ou p ap ka fè, ou p ap kapab fè l ankò. Bon, e dòmi moun nan ap dòmi. Oh, fò l dòmi a mari. Se yon djòb, se yon travay m ap fè. Sa m ap fè a, sa m ap fè a, e pa kòmsi se yon bagay m ap fè, e pa tan m ap pèdi. Touche nòmalman. Egzakteman. Ok Papi G, donk se te yon plezi pou n te resevwa w sou plato Emi Spotlight. E plezi a pou mwen tou. Mezanmi, e non sèlman, m sonje lontan n te konnen m sou Papi G, aktè komedyen, e youtubè, kounye a m tiktokè osi. Ou konfime l. An gwo bout bèt. Gwo bout bèt. Gwo mòpyon, gwo tig, gwo lyon. Gwo flè tou. Gwo bout flè. Mèsi Papi G, se te yon plezi. Bye bye tout moun. E se yon plezi pou mwen osi. Emi Spotlight.